Bouzen, ou konnen m gen yon pwoblèm menn. Sa k pase? Sè ou, lontan, lè m ap fè yon ti pete, se boum. Kounye a, m pa konn sa k pase m, se shit, shit. E menm m se yon nèg ki renmen pete boum menn. Ou renmen pete boum? Wi, yon konsèy menn dèyè sa w di m nan sa. Ayiti, pou pete boum ou vin kote m. Oh oh. Ah men ok. Ou konnen, e Sendomeng ou ye. Se pou pete boum, w ap jwenn nèg pou w pete boum. Ou wè sa m ap di w la? Èske w si ke w bezwen pete boum? Boum tou e boum boum, boum boum. Ah men, si w bezwen pete boum, gon nèg la. Nèg sa se yon ekspè li ye nan fè moun pete boum. M ap mennen w kote l. Oh oh, mennen m, mennen m, mennen m. Ah men ann ale. Mennen m. Ki bò leson sa ye? Shit. Oh, dòk la. Oh. Bòs mwen. Dòk, dòk, dòk. Ok. Ego dòk. Alèz, alèz. La n bay bon sèvis. Bon, mennen pou ou la. Bon. Depi w mennen kliyan ban mwen, nèg ki pa ka pete, nèg ki pa ka twalèt. Egzakteman. Ki pwoblèm mouche? Dòk, monchè dòk, m pa ka pete. Ou pa ka pete? Lè pou m pete se shit. E m pa ka bay shit. Se ban m pete boum boum. Boum boum. Yes. M ka ba w sa. Ase wè liv sa, tout ekri ladan l, tout fèt byen. Tout fèt byen. Epi sa w konn w ap fè? Enben, ou gen pou w ale, ou kite misye? Wi, apre sa vin. Ah, ok. Enben, di misye chanm lan anndan, pou misye etire rad sou li. E pa, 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 lè chanm lan anndan la, kijan de operasyon pral fèt la dòk? E pa boum ou di m ou pa ka pete. Ou pa ka pete boum, w ap antre anndan, e pa sa w ap tann mwen. E pa sa konnen nèg yo konn fè a, nou pral fè menm la? Kòman sa? Kisa nèg yo konn fè? Ou pa konn sa nèg yo konn fè. Jan m ap pale chanm mesye, m pa, oh, mesye, m pa. W ap annik antre anndan chanm, epi etire rad sou ou, epi. Ah, mesye, non, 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 mesye, m kwè se yon bagay serye. Men kite m pete shit mwen tande, kite m pete shit mwen. Gade nèg, mesye. Ki mòd kliyan sa ou menm?